Ti Nèg a Bab la, e m swete nou bonjou, bonswa, depandamman de lè ou menm ke. Sitiyasyon sa, videyo sa. Jodi a ke nou konn pèsonaj la deja e ki se Nèg a Bab la, sa deja Ingez Entertainment. So jodi a nou pral pale ansanm zanmi m yo, fanatik mwen yo sou yon sijè ki ap fè anpil bri e tole e sitou Ayiti. E m panse ke nou menm tou nou pral ede m pataje an kèlke sòt kèlke pwen, kèlke kritè ke m deja gen la. Èske w konprann sa m vle di w la? E sou kesyon de 185 dola ameriken, m tande gouvènman an li menm, li tyen aske pou dyaspora ta genyen kòm yon frè pou l ta peye, si toutfwa ke l ta vle antre nan peyi l. E m panse sa pral gen yon pakèt dyalòg e m ap tann tout kòmantè yo tou, epi share videyo sa, e pataje l avèk tout zanmi w, ou menm ki Ayiti tou, paske ou gen dwa pa fè pati sektè dyaspora, men ou gen yon zanmi, ou gen yon fanmi ki an kèlke pa, m pa bezwen konn nan ki peyi li ye, men se si e sèten depi ou ayè ou ò Ayiti, ke ou antre nan sistèm e nan plan dyaspora. E brèf, nou gen kèlke pwen la nou pral pataje ansanm, e m ap mande nou pou nou kapab swiv avèk anpil atansyon e pa ezite bay avi pa nou nan kòmantè e anba videyo sa, nan kòmantè yo, epi pataje l tou e pou l kapab rive kote l dwe rive a, pou tout dyaspora yo pran yon desizyon pou nou konnen èske se yon fason ke gouvènman ap fè ke pou li mete tout moun deyò nan peyi a, dizon ke tout Ayisyen te gentan ap vwayaje, ap kite peyi a, sa ki pwale Chili, Brezil, Surinam, Etazini, Kanada, tout kote nan mond lan chaje Ayisyen. Poze tèt nou kesyon, men pou ki rezon Ayisyen ap pran lafwit konsa? Tout Ayisyen tou vin kòmsi yon, an kèlke sòt nou kapab di yon espès de migratwa, tèlman y ap kite peyi yo, poze tèt nou kesyon pou ki rezon? E nou gen repons yo la avè nou, nou gen repons yo la avè nou. E n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Ok. Bon, nou tounen apre poz la. E youn nan bagay ke nou, kòm premye pwen nou pral touche, e ann nou eseye dyaloge ansanm, ann eseye dyaloge ansanm e zanmi m yo, fanatik mwen yo. Kesyon 185 dola ameriken an, ann nou eseye poze tèt nou yon kesyon e sou ki baz, pou ki rezon, èske w konprann? Sou ki baz e sou ki rezon? Paske otomatikman, e si m ap antre nan peyi m, m pa ta kwè gon yon obligasyon ke si m pa peye 185 dola ameriken m p ap ka antre. Paske al Kanada, m pa peye yon goud, al Lafrans, m pa peye yon goud, al Etazini, m pa peye yon goud pou m antre nan teritwa a, tandiske l pa peyi m. Pou m antre lakay mwen, epi pou m gon obligasyon 185 dola US. Brèf, n ap avanse. Lòt pwen ke nou pral touche. Èske se yon, kòman m te kapab di sa? Èske se yon plan ke gouvènman ayisyen an li genyen oubyen se yon leson ke l ap bay pwòp pitit tè a difèt ke toubònman ke tout pèp ayisyen, tout frè n ak sè n yo deside vwayaje, deside kite peyi a, pati pou yo ale nan yon lòt peyi? Èske se yon sistèm, se yon trik ke li vini pou l kapab fè tout Ayisyen ki ap viv andeyò de Ayiti tou ret deyò, pa rantre ankò? M ap eseye imajine l. Èske w konprann? M ap eseye imajine l. Paske lè m pale de gouvènman ayisyen, so, m p ap pale de prezidan Jovenel Moïse. M ap pale de tout pati Leta ayisyen an. Èske w konprann? Tout pati Leta. Kit li te palmantè, kit li te premye minis, prezidan, se yo tout ki pou met tèt yo ansanm pou yo konn sa y ap fè. Men youn nan kesyon m ap poze, nou menm tou si kesyon an li nòmal, nou kapab fè swivi avèk li. Anvan ke gouvèneman an vin avèk pwen sa, 185 dola ameriken pou chak dyaspora k ap antre nan peyi l. Men, poukisa yo pa chache sènen pwoblèm nan alabaz? Pou ki rezon tout pitit tè a ap fin kite peyi a pati? Poukisa yo pa rezoud pwoblèm primè a avan, ki se rezondèt ki fè moun yo ap plede vwayaje konsa? Poukisa yo pa chita antre yo pou yo fè, kòman dirè-je, yon planifikasyon pou sispann avèk kesyon de migratwa sa a? Paske pèp ayisyen tounen yon espès de migratwa. Nou pa gen pwoblèm. Kounye a la kesyon n ap poze tèt nou, èske Ayiti li menm li fonksyone an dola oubyen an goud? Poukisa tout peyi ki gen yon monè ke yo itilize, tout sa y ap fè, yo fè peyi a, yo fè l avè l? Lòt pwen n ap touche ankò, epi kòman nan kèlkeswa peyi ou ye a pou bay 185 dola ameriken? Men tout peyi nan mond lan pa fonksyone an dola. Ann serye. Tout peyi nan mond lan pa fonksyone an dola. M sipoze peye yon monè ki evalye avèk teritwa ke m ap viv la. Èske n konprann? Jan ke m ap di nou sa, share videyo sa, pataje li, paske ide yo la, pwoblèm yo la, pwoblèm yo anpil. Èske se yon fason y ap fè pou mwen menm ki pa Ayiti a, pou m tou ret kote m ye a, pou m pa met pye m Ayiti? Èske se yon fason y ap fè pou frè m nan ki pa Ayiti a, pou l tou rete la? Pou zanmi m nan ki pa Ayiti a, pou l tou rete la? Epi, pou prezidan an fè an kèlke sòt, ti rès sa k nan men l lan pou l di l pral travay pou yo? An nou poze tèt nou kesyon sa. Brèf, n ap pran yon egzanp pou yon moun k ap viv Chili. Lè w di 185 dola ameriken an, li p ap travay a 1 dola non kote l ye a. Chili, tout moun konnen Chili fonksyone a pèso. Chili fonksyone a pèso. Men poukisa ou oblije takse 185 dola ameriken? Tandiske moun nan ap antre lakay li. Èske se pa yon sistèm nou mete pou n tou di tout sa k deyò ret deyò nèt? Ann serye. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè pou nou pale plis detay. Epi, pa bliye tou nou kapab share videyo sa e pataje li e subscribe channel YouTube la tou ki se Master Ricky Pekwé. Bon, nou tounen apre poz la, nou tounen apre poz la. Ansanm frè m ak sè m yo, zanmi ayisyèn mwen yo, ayisyen m yo, fòk nou pale, fòk nou dyaloge. Èske w konprann? Sa vle di, nou rive nan yon sistèm la, nou rive nan yon limit kote ke bagay la vin egzajere pou nou. Bagay la trè konplike, paske E si nou gen yon pwojè pou nou reyalize, fòk nou ka fè l. Men, se yon fason pou yo destabilize sektè dyaspora a. Men gouvènman an pa rann kont si Ayiti ka rete yon 1 pousan chans de vi aktyèlman la, ke se dyaspora ki soutni l. Rezon, nou pa gen yon bon lekòl leta. Sa nou ka di l klè, e se dyaspora ki soutni Ayiti, fanmi yo. Rezon, si dyaspora pa voye Ayiti, si dyaspora ta di l ta fè yon mwa sèlman l pa voye Ayiti, kriz tiye Ayiti. Paske majorite moun k ap fonksyone Ayiti, se dyaspora k ap sipòte yo, k ap fè transfè pou yo. Rezon, peyi a pa ofri yo anyen. Zewo. Pa gen travay, pa gen lekòl, pa gen inivèsite. Èske w konprann? Pa gen sant pwofesyonèl, sa vle di peyi a li destabilize. Èske w konprann? Yon sèl bagay ke mwen menm m ka konfime nou sa, m ka di l, m ka di l avè wot vwa, m ka di l a wot vwa, mwen menm ke m viv privilèj la. E Ayisyen gen valè nan zye lemond, men Ayiti pa gen valè nan zye lemond antanke peyi. Ankò ki di, e, ok, apre 1 dola 50 lan, èske l pa sifi? Ok, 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 nou gen yon mesaj la, nou gen yon mesaj ki moute la. E nou gen yon zanmi ki di nou konsa, e yo pa t gen pwoblèm avèk 1 dola 50 lan. Yo pa t gen pwoblèm avèk 1 dola 50 lan, ok, se lojik. Si y ap soutni, si, ok, ban m li mesaj la byen, paske si nou di n ap ede pèp ayisyen lakay, si nou t ap voye yon 100 dola ameriken, bon, 1 dola 50 pa ka deranje nou. Bon, ok, sa m dakò, m dakò avè l. Nou gen yon zanmi ki di nou 1 dola 50 lan pa t deranje. Men sa ki etonan an, Èske m se Ayisyen? Èske w se Ayisyen? Èske l se Ayisyen? Ayiti pou kiyès? Yon zanmi ki di nou ankò, èske peyi Dayiti se pou Jovenel? Yeni kapab la fè yon bèl travay, m renmen sa anpil, la dyaspora ki pa vle di sa yo santi nan bagay yo, ok, mèsi anpil zanmi pa m. E fò m tou alète zanmi an sa ke se pa paske lòt dyaspora yo pa vle di sa yo santi, petèt privilèj ke m jwenn pou m fè l yo gen dwa pa genyen l, yo gen dwa pa jwenn li tou pa rapò avèk aktivite yo. Men c'est sûr et certain n ap mande pou tout moun k ap viv hors Ayiti, andeyò Ayiti, pou yo kapab rele anmwe aba avèk sistèm sa, avèk plan sa, avèk desizyon sa, paske li anòmal, li anòmal. 185 dola ameriken anòmal. Dayè Ayiti pa fonksyone a dola, Ayiti fonksyone a goud. Ok, kèlkeswa sa, tande mesaj la epi ede m fè l pase. Menm si w pa yon dyaspora, menm si w p ap viv andeyò Ayiti, menm si se Ayiti w ye, men w gon zanmi, ou gon fanmi. Èske w konprann? Ou gon kouzen, ou gon kouzin, ou gon frè, ou gon sè, ou gon tonton, ou gon parenn, ou gon moun kanmenm ki a kèlke pa, ki nan yon lòt peyi. Sa li p ap fè w byen. 185 dola sa a y ap pèsiste nou an, yo te ka voye l pou nou, pou l ka fè lekòl nou, pou l te ka mete yon ti manje nan kay, pou l te ka soutni nou. Ok? E nou konn sa l ye deja, Nèg a Bab la Production k ap pwodui fim pou ou tou, epi nou gen Young Entertainment ki la pou reyalize tout akseswa an se ki a trè avèk videyo klip. Ok, e nou espere ke n ap gen di nou mèsi anpil paske nou te prete atansyon avèk mwen. Paske nou te prete atansyon avèk mwen, nou te eseye tande, men pataje mesaj la, e pa kenbe li, epi si nou gen kèk ti bagay nou vle di tou, nou mèt ajoute l nan kòmantè. Si gen moun tou ki asepte a desizyon an, ajoute l nan kòmantè a, e bay pou ki rezon k fè w asepte l. E si gen moun tou ki avè m, ki pa asepte sa, ki kont desizyon sa gouvèneman an pran an, e afiche l nan kòmantè a tou. Epi konsa tou nou ka fè anpil bagay ansanm, paske m se Ayisyen, w se Ayisyen. One love.